E nou menm, kisa nou vle? Èske nou pa ta renmen gen yon nouvo Ayiti? Èske nou pa ta renmen yon lè pou nou chita sou kanape lakay nou, pou nou kouche sou kabann lakay nou, epi pou nou depoze yon chèk sou kont an bank nou san nou pa deplase al kanpe nan liy? Èske nou pa ta renmen kouche lakay nou pou nou fè yon transfè voye bay yon lòt moun san nou pa deplase al kanpe nan liy pou al fè transfè sa? Èske nou pa ta renmen gen yon nouvo Ayiti? Èske nou pa ta renmen travèse Matisan alèz pou n al nan peyi nou andeyò, pou n ale Jakmèl, pou n ale Grandans, pou n ale Jeremi, pou n ale Okay, san pwoblèm, san kè sote? Èske nou pa ta renmen gen sa yo? Paske jan m wè nou, jan m wè nou alèz la, nou menm jèn Ayisyen, jan m wè nou alèz kòmsi pa gen anyen, pa gen okenn pwoblèm, tout moun rete kè pòpòz, manje tèt nèg, tout bagay tèt nèg, pa gon fen dane ane sa. Pa gon fen dane, pa gen okenn festivite k ap fèt, tout moun poze kòmsi peyi ap byen mache. Nou menm jèn Ayisyen, kisa nou vle pou peyi nou? Kilè n ap pran batay la a men pou nou di ase, pou nou di fòk sa sispann, pou nou di fòk sa chanje? Hum? M toujou ap di yo nou pa p antre nan politik, sesi sela, sesi sela. Si w bezwen chanjman, fòk ou inisye chanjman an. Chanjman nan zòn kote w soti a, chanjman nan zòn kote w ap viv, kote w ap evolye a. Ki jan de chanjman w ap pote nan zòn sa? Kisa w ap fè pou chanje reyalite lavi moun ki nan zòn kote w ye a? Batay la se pa pou mwen li ye sèlman. Batay la se pou nou tout li ye, se pou nou tout li ye, se nou tout ki pou met tèt ansanm pou nou batay, pou nou pote chanjman. Nou tout pa ka kite peyi a, mesye dam. E menm si nou kite peyi a, kote nou prale a, e pa yon paradi li ye tankou petèt jan nou panse a. Etazini pa yon paradi, Lafrans pa yon paradi, Kanada pa yon paradi. Sa vle di Ayiti se peyi nou, se sa, se la nou fèt. Se Ayiti ki peyi mwen. Fòk nou goumen pou nou sove peyi nou, jèn Ayisyen. Se pa chita maten, midi e swa ap bourizin sou Facebook, sou entènèt la, ap kwense moun, retire moun, ap fè challenge TikTok vire tounen. Manyen fè sa ki itil, manyen envòlv nan sosyete a, nan kominote kote nou ye a. Tout sa k ap fèt ki bon, ki ap ede moun, Jenès ayisyen an pa kore l, pa sipòte l. Men kite gon yon videyo k ap sikile kote yon jèn fanm ki toutouni k ap gouye oubyen k ap fè kenenpòt vye tenten, vye bagay sal, e sa yo y ap, e sa yo y ap pwojte. Yon jèn fanm ki ta moute sou YouTube la, l ap pale de modesti, kijan yon fi dwe konpòte l, sesi sela, k ap pale de bon bagay k ap ede jenès la. E w ap wè gen kèk moun k ap gade l. Men kite menm jèn fi sa ta moute sou YouTube, l ap gouye, l ap fè yon seri de vye bagay, vye tenten, w ap wè kantite moun k ap gade li. Paske nou menm jèn ayisyen, nou pa renmen sa k bon, e plezi sèlman nou renmen. Plezi a gen de lè l, men nou plis fokis sou plezi. Nou pa manyen chita pou nou reflechi. Nou pa manyen chita pou nou di kisa nou vle.